Bonjou a chak zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Maten an, nou pote yon resèt kremas pou ou, ok? W ap wè tout sa w ap bezwen la pou fè kremas, kokoye, lèt sik, sitwon, kanèl, poud miskad, w ap wè poud miskad la, w ap wè nou gen 3 kalite. Esans la, nou gen kiyè bwa osi, kiyè bwa bare sa yo. Ok, w ap wè nou gen 3 esans yo, w ap wè nou gen poud kanèl, sa se poud kanèl, sa se poud miskad, tout se sa. Sa se lèt, sa se lèt Nestlé. Ou menm ki Brezil, ou konn Nestlé sa, se yon Nestlé vrèman bon. Se nan mamit yo vrèman chè, nou oblije pran nan, nou oblije pran kacha nan chabouke pou amelyore. Si se pou nou te bwè tout, nou t ap pran sa ki nan ti mamit la, men si se pou nou revann, nou oblije pran sa ki yon ti kras mwens kòb la pou nou, ok. Ke m swete Bondye beni w. Sa se yon pwonch ki nan galon an, nou prepare l avèk kanèl anetwale, kleren. Li gen 2 boutèy kleren ladan l pou l kapab fè kremas sa santi bon. Nou mete mandarin, nou met po mandarin nan fè 3 jou nan galon an, epi tou nou kapab, pou l kapab, pou kremas sa kapab vrèman santi bon, ok. Se tout engredyan w ap bezwen, ou menm ki bezwen, ou menm ki ta, ou menm ki renmen travay n ap fè a, kite yon like pou nou, ban nou kòmantè, abòne avèk paj la, voye l bay yon lòt zanmi, epi tou pou l aprann kòman l ka fè ti kremas lakay li san pwoblèm. Bondye beni w, nou pral montre w kòman pou fè tout preparasyon an. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Sa se kòmand galon sa yo nou fè wi, sa se kòmand galon sa yo nou fè nan Shopee pou nou kapab mete kremas sa, dakò, m te bliye montre yo nou. Se kòmand galon sa yo nou fè pou nou mete l nan boutèy la.